Pandan kèk tan la a, se yon sèl kesyon tout moun ap poze. Èske yo aplike pou ou deja? Si w ta wè yon gwo foul moun rasanble devan biwo santral imigrasyon Ayiti a, se Biden ki mete yo la zanmi m. Pandan kèk mwa, Biden ouvè pòt peyi Tonton Sam nan pou l resevwa plis pase 120 000 moun ki sòti nan 4 peyi diferan. E Ayiti fè pati peyi sa yo. Donk, ou menm ki te gen rèv rantre nan paradi a, pòt la ouvè. Men, èske se fouye men nan soup pran bòy vre? Ebyen, ban m ba w kèk bagay w ap bezwen konnen sou pwogram Biden nan. Tout bagay la kòmanse ak dokiman sa, I-134 A. Ni moun k ap benefisye pwogram nan, ni moun ki lòt bò dlo a gen pati pa yo pou yo ranpli ladan. Se enfòmasyon nou de a pral met nan dokiman sa k ap detèmine èske nou elijib pou pwogram nan. Gen plizyè kondisyon ki pou reyini pou yon moun kalifye pou pwogram nan. Fòk moun sa a sòti ann Ayiti dirèkteman oswa nan youn nan 3 lòt peyi ki kalifye pou pwogram nan. Ou pa ka Sendomeng la zanmi m pou lage kò w kay Biden konsa. Bagay la pa fèt konsa. Moun ki ann Ayiti a dwe gen yon paspò ki pa ekspire e ki pa gen okenn restriksyon sou li. Sa vle di, ou pa gen anyen k ap anpeche w vwayaje al lòt bò dlo, menm an tan nòmal. Si toutfwa w ta rive kalifye pou pwogram nan, y ap ba w yon sòt de lese-pase ki sèvi antanke viza imanitè. Men ou p ap peye yon goud pou li. Pa bliye m te di w manman koze a se fòm sa a ki se I-134 A. Ebyen, fòk moun ki ann Ayiti a gen yon lòt moun lòt bò dlo ki pou ranpli pati pa l la pou li. Gen kondisyon moun lòt bò dlo a dwe ranpli tou wi, m ap ba ou yo talè. Gen yon bagay ki rele kontwòl sekirite. Yo fè l o nivo mondyal e yo fè l o nivo piblik. Nan tchèk sa yo, fòk ou kling dede. Sa vle di, fòk ou pa gen okenn dosye makawon sou do w. Si w se yon moun yo te depòte pandan 5 dènye ane ki sot pase yo, si w gen doub nasyonalite, oswa si w gen dosye dwòg sou do w, ou pa ladan zanmi m. Yo p ap kite w vin bay pwoblèm nan peyi moun yo. Gen anpil lòt ti detay moun k ap benefisye pwogram nan dwe pase, tankou tès kovid, vaksen kovid, elatriye. Men m konn youn nan ti bagay sa yo pa ka bloke Ayisyen. Sa vle di m ta la yon moun ap aplike pou mwen, bagay sa yo ki pral bloke m? Siyèw. Men gon lòt bagay, moun k ap rantre w la gen kalifikasyon pou l genyen tou. Zanmi m, premye grenn bagay la, depi anvan l menm kòmanse ranpli fòm nan, fòk li bay prèv li ka okipe w pandan tan li di w ap fè lakay li a. Fòk li s on sitwayen ameriken, oswa fòk li gen stati legal nan peyi a. Fòk li pase verifikasyon sekirite a a siksè pou yo wè si l pa t melanje nan okenn bagay ki louch nan peyi a oswa okenn lòt kote a. Pwogram Biden nan valid pou 2 zan. Anvan 2 zan sa yo, se swa w gentan demele w chache legal nan peyi a, oswa apre 2 zan yo, Ayiti dwat. Hein, nou pa egare. Men, pandan m ap di w sa, se pa premye fwa Etazini ofri opòtinite pou lòt nasyon antre lakay li nan kad politik imigratwa non. Li ka parèt sou yon lòt fòm, men si n ap sonje gen plis ke 30 milyon imigran k ap viv nan peyi Etazini. E chif sa a kontinye ogmante de jou an jou. Chak ane gen plis ke 1 milyon viza rezidan ki livre nan peyi Etazini. San nou p ap bliye, tou avan yè a la yo te ouvè pòt yo pou plis pase 30 000 resòtisan ikrenyen nan kad gè ak peyi Ikrèn. E san n pa bliye ankò yon kantite ayisyen nou pa menm ka konte ki te pase anba pon Texas la. Men kesyon an kounya se nan ki objektif ameriken ap pran tout moun sa yo? Fè m konnen si w ta renmen yon videyo sou sijè sa a. Oswa jis kite yon pous ble. Klike la pou gade yon lòt videyo.